Bonjou, bonswa le mond, nou se Radyo Televizyonè. Nou nan Gran Lakou, kesyon ke yo fè nou kwè. E nan Gran Lakou, ta sanble gen moun ki sòti Pòtoprens ki tonbe Mibalè, e sòti pou Mibalè pou tonbe Wanament, kesyon de ensekirite. A ki n ap di bonjou, bonswa a yon jèn gason nou retwouve nan Gran Lakou. Kòman sa ye? Bon, nou la n ap kenbe. Pa gen kanpe. Pa gen kanpe. Donk, yo ta va fè nou kwè nan Gran Lakou, genyen moun ki sòti, ki tonbe nan Wanament pou kesyon de ensekirite. Kisa w ka di nou sou sa? Wi, nou anviwon yon 15, nou anviwon yon 15. E nou Pòtoprens nou pa t ka kanpe pa rapò a ensekirite a, nou te gen moun nou Mibalè, nou debake Mibalè. Lè nou rive Mibalè, lè nou panse nou te ka fè sejou yo la, lè nou rive yon bon maten, bandi yo anvayi nou pi rèd. Bon, nou te vin pa gen lechwa, nou te gen moun nou Wanament, nou te gen de zanmi, de kòlèg travay ki te di nou, bon, si nou ka met tèt deyò, y ap jwenn yon kote pou ban nou. Bon, nou anviwon nou 15 la, se byen malere lòt moun yo fè yon deplase, e mwen k la, gen lòt nèg anndan toujou. Ok, ou di ke gen kòlèg de travay, donk lè w pale de kòlèg de travay, sa vle di nou t ap travay Mibalè oubyen Pòtoprens? Pòtoprens nou t ap travay. Mwen menm se anplwaye paleman. Ou te travay nan paleman. Donk, gen lòt moun ankò. Ki travay ke w te fè nan paleman an? Mwen, mwen travay o nivo sèvis materyèl, chanm dè depite. Epi gen lòt moun, e pa tout. E pa nou tout ki la ki nan chanm dè depite, gen nan lòt aktivite pa yo. Ok, ok. Donk ou se moun Pòtoprens oubyen moun Mibalè? Moun Pòtoprens. Donk ou te kouri kite Pòtoprens pou ensekirite, pou lage w Mibalè? Ensekirite fè m kite Pòtoprens, m antre Mibalè, de Mibalè ensekirite pi rèd, bon, se Wanament la nou vin rale yon souf. Se Wanament la nou vin rale yon souf. Men kòman nou wè vil la, èske nou wè Wanament lan tou, e se yon kote ki stab, kote nou ka viv san pwoblèm? Bon, m poko vire tout kote yo, men pandan m debake la, m wè tout aktivite, tout moun ap pase, bagay, pa gen twòp presyon menm jan a Pòtoprens. Pa gen twòp presyon menm jan a Pòtoprens. Men kounye a, si toutfwa ta vin gen yon tèl ensekirite nan vil Wanament, kisa nou panse nou ka fè? Pou kote n kòmanse kouri pou n rive la, si n ta nan kouri la ankò, bon sa kounye a e Bondye ki pral konnen. Men pandan nou Mibalè a, ki gwoup, ki moun ki mete nou deyò, èske se. Nèg Jenèf yo. Nèg Jeff, nèg Lanmò 100 jou, nèg Vitelòm, nèg bandi yo. Donk men, nou pa te gen fanmi nou, lòt paran nou, lòt pwòch nou ki viktim? Nou pa gentan sove avè anyen, sèlman nou gentan pran de twa grenn rad, apre sa, tout bagay pèdi. Donk, kòm lè nou debake nan yon vil, nou wè gen anpil spòt ki t ap woule nan radyo pa bò isi, yo di moun ki pral resevwa nou oubyen fòk depi nou sòti nan yon vil a yon lòt, fòk nou ta pase lameri, pase nan lapolis, lajistis, kesyon pou yo rekonèt ke gen moun ki vini ki ap viv nan vil la pou evite ensekirite nou fè nou ranpli kondisyon sa yo deja. Donk pou nou pase lameri. Bon, nou poko pase lameri, men pawòl la te pale antre nou la. E moun ki resevwa nou an, se si ke li gen pou l fè sa avè n. E nou prè tou pou nou ale lameri, ale lapolis, pou nou enfòme Leta ke nou nan vil la. Ok. Moun ki resevwa nou an, se kòman trètman an ye? Èske yo pa bay nou move jan? Paske yo toujou di an Ayiti, moun nan ba w 2 jou, aprè 2, 3 lòt jou k ap vini yo, se kòmanse gen move jan, tout sa. Bon, nou gen 72 èdtan, pandan 72 èdtan, se bèl akèy, bèl bagay, men ou konn kòman lòm nan ye. Nou pa konnen de fri a mezi, kòman sa va ye. Epi tou, nou gen efò pa nou pou nou fè tou. Si nou jwenn kay, si nou kapab jwenn kay tou pou nou anfèmen. Nou gen dwa anfèmen pou nou fè pas tan la. Ok, men se kòman sa ye, kòman nou viv pandan nou vini an, kòman sa ye, èske nou jwenn dekwa manje, èske gen moun ki lonje ba men ba nou, kòman sa ye? Wi, gen anpil moun, bèl akèy, bèl akèy, gen moun ki ban nou anpil sipò, men nou te vini ak yon ti bagay tou. E kòm nou apèn rive, nou pa konnen ofriramezi kòman sa va ye. Sa va ye. Men e ou di gen plizyè lòt kòlèg, ou ka fè nou vizite yo? Wi, yo fon vire, yo fon vire. E gen yon lòt frè la, men m wè l nan telefòn, mwen pa konnen si l gen kèk mo l ap plase tou. Men èske ou ka fè nou osi fon vizite andedan an, kote nou bay? Sa se youn nan konfrè yo? Youn nan konfrè yo. E la yo resevwa nou, ou konprann? E la yo resevwa nou. Anndan espas, e pa tout bagay poko fin monte, ou konprann? Bon, de tout fason, n ap reziyen nou, ou konprann? N ap pran, n ap aranje nou, ofriramezi pou nou gade kisa n ka fè. Donk, jiskaprezan, se la nou loje nou toujou. E ou di wè gen nan konfrè yo k ap pale nan telefòn, ou ka rele l pou nou, silvouplè? Boulo! Ok. Ok, nou gen nan konfò ki se mesye, kòman ou rele ankò, mesye? Jonel. Jonel. Nou wè gon ti non ki yo di Poulòp. Poulòp. E, kote non sa soti, Poulòp? Ah, non sa soti nan yon bagay nan mwen anpil. Ok. Poulòp, dapre sa w ta va fè kwè, yo di nou se moun ki t ap viv Pòtoprens. E ensekirite mete nou deyò, nou kouri, nou tonbe Mibalè. E gen ladan nou ki t ap travay nan paleman, tankou mesye sa k sot pale avèk nou an. Soti Mibalè, moun je, nèg tèt ansanm yo kraze vil la, yo mete nou deyò. Jounen jodi a, nou refijye nou pou Wanament. Se kòman sa ye, pandan nou kouri kite Mibalè pou nou tonbe nan vil Wanament, se kòman sa fèt, kòman pakou a te ye? Ah, pakou a vrèman di, di anpil, paske konnen depi ou pa gen nan pòch ou tou, pakou a ou konnen w ap fè l toujou an difikilte, konnen. Ok. Men pandan nou Wanament la, nou byen vire, men sèlman nou pa gen nan pòch nou tou. Pa gen nan pòch. Paske yo byen resevwa nou Wanament, men nou pa gen nan pòch, ou konnen. Nou konprann. Se an difikilte pou nou ka manje. Sitou lè n ap vini an, nou fè anpil sakrifis pou nou rive la. Sakrifis, donk, men Wanament, moun Wanament byen akeyi nou. Se sèlman nou pa gen nan pòch, nou ta renmen moun ede nou, moun sipòte nou. Konprann, sipò rele, sipòte nou tou, epi rele nou, ban nou ti mwayen. Ou pale de rele nou, si gon moun ki ta renmen fè sa, kòman l ta ka fè sa? Bon, nou gen nimewo telefòn nou, n ap ba li, se 33, non, nimewo telefòn nou se 32 21 83 80. 32 21. WhatsApp e tout. Ok. E se pou lè ou di moun Wanament se moun ki ospitalye, donk yo akeyi nou byen. Wi, moun Wanament akeyi nou, jan yo konpòte nou, bon, yo konpòte nou sanble se ti pitit tè a la menm ansanm avè yo, paske. Donk, nou santi nou lakay nou. Santi nou lakay nou, paske depi w wè moun nan pa byen, moun nan byen viv avè w, li pa maltrete w, tankou moun nan byen viv ansanm avè nou. Men ki diferans ou fè ant vil Wanament avèk kote nou sòti, kòman ou wè bagay yo? Monchè, diferans nou fè la, paske mwen isit la pi bon pase kote nou sòti a, paske kote nou sòti a, e bri bal tout jounen, Wanament pa gen sa. Wanament pa gen sa, ou konprann? Wanament nou poze la, pa gen bri bal, paske nou sòti Pòtoprens la, bri bal tout jounen, sa ou pa ka dòmi, mwen pa dòmi anpè. Donk lè nou Wanament, nou santi yon van de sekirite. Wi, n alèz, n alèz. Donk nou santi nou yon ti jan plizoumwen alèz jiska prezan. Paske ou ka tout 8 è nan lari, 9 è ou pa tande anyen, Pòtoprens depi l fè nan 5 è, 6 è, fòk mwen chache kote lakay ou ye. Pou ap pete kouri pou al. Wi, paske lè w pa kwè w ka pran yon vye bal mawon epi bon, ou nan difikilte. Ok. E si tout fwa pandan nou Wanament lan, kisa nou panse fè? Si nou pa panse tou chèche ti travay pou nou, paske nou di nou pa gen nan men. E si nou pa panse chèche ti travay an atandan ke sitiyasyon retounen dan le kalm pou nou ka tounen nan peyi nou. Monchè, nou gen pandan chache ti travay la, men ou konnen, poko gen moun ou poko byen abitye avè l pou rekonèt li ka mande ti travay. Fòk gon moun zòn nan ou byen abitye avè l, pou ka mande ti travay pou ou, paske moun nan pap janm pran w pou yon moun de byen konnya, paske moun nan poko fin konnen. Efektivman, paske avèk fenomèn ensekirite sa a. Pou l konnen kisa w ye, kisa w pa ye. Fòk w ka konnen bagay la yon jan, ou konprann? Ok. Avèk fenomèn ensekirite sa a, sa vle di tout moun ou wè ke w pa konnen, ou oblije pridan. Wi, ou pa konn moun nan. Donk, e an atandan, n ap chèche osi aranje nou plis pou moun plis abitye avèk nou, pou nou pran lari. Donk, men èske lè pandan nou la, nou pa pè? Lè nou pran lari, èske nou pa pran lari avèk moun ke nou konnen pou si tout fwa e gon kesyon de bwa kale? Yeah, nou pran lari a, men nou toujou ap sote si moun nan vin poze w kesyon, moun nan pa, pi mal, si moun nan wè w nan katye a premye jou, li pa konn wè je sa, l ap di, e je sa, sa moun sa ye? A di nou pran lari a, men nou toujou ap pwoteje yon jan. Nou ka gon grenn moun nan alèz avè, men moun nan tou ka pa fè nou konfyans tou, paske li poko fin byen abitye avè nou tou. Toutafè nòmal pa rapò sitiyasyon peyi a jan l ap fèt. Lè m ap esplike moun, lè n ap esplike moun nan kòman nou ye, moun nan di bon, kòm se jèn ak jèn, li ka toujou akeyi nou, men l pa fè nou konfyans a 100 pou 100. Ok, ok. Men nou menm, nou la, n ap nou stand-by, n ap chèche familyarize nou an atandan pou nou ka pran lari a, pou nou jwenn ti, pou èske nou ka jwenn yon ti travay. Men an atandan, kote nou desann, nou di nou byen akeyi nou, jiska prezan poko gen move jan. Se pitit nou. Se pitit moun nan nou ye. Donk,